Pa vin fè moun yo kouri la non. Ou wè moman sa yo m pa nan afè lekòl avè w menm. Paske w jire sou vi w avan w mouri se pou kraze. Peyi Dayiti. Ebyen si w wè sa w pap ka kraze l non. Ou ka di m konbyen tan w ap fè Ayiti pase mizè? 30 ans. Manti monchè w pa ka pa, e sa w ta renmen? Ou ka di m sèl kisa w pataje ba pèp ayisyen an? Mwen pataje doulè ak lapenn yo. An, m byen kontan ou konn sa. Ou konn kisa k ka rive w si pèp la deside fache? M ap kondane. An, ou konnen w ap kondane. Enben se espre w fè w ap fè Ayiti. Monte le ciel pa do. Genlè si w te kapab ou t ap annik pran tout Ayisyen ou touye yo epi w fini. Se panse m ap panse. Gade li pa menm ka pale se panse m ap panse. Sa li depi w met panse ou pa ka fè sa. A w ap fè Ayiti pase mizè konsa menm kapital la ou pa konnen. Bon ok di m kapital Ayiti. Jakmèl. Kòman? Non. Gonayiv. Kòman? Non. Senmak. Kòman? Non. Okay. Non. Jeremi. Kòman? Non. Wanament. A ou mèt bay vag menn. Okap. Ebyen w ap fin di tout kote k nan peyi a. Si se pou te fè y pase mizè. Pastè Amel ban m lòd. Met tchanpan deyò. Ti John, Ti John, lage kamera! Ariel, ou vin twò ta nan pran leson an monchè. Lè w vin pi bonè a menn, w ap gentan aprann plis bagay menn. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Ok, m byen kontan w konprann. Antouka menn, on ti manje m ta pral manje la menn, m ap fin manje, apre sa m a moutre w. M ap manje. W ap manje nan kisa? On vye ti kras manje ye wi menn. M ap manje. E de chantè pale. M di w non frè m, avè w ap manje a. Repete mo w ap manje a ankò m wè pou wè. M ap manje. Pa enmède l! Pa enmède l! Sa w ye menn? M di w pa repete yon mo w repete. Kisa w ye menn? Bandi. E de chantè pale. What? Bon, eskize, eskize. M ap ba w ladan l, tande. Eskize, m pa t konnen, m pa t konn si se. Atye, gad kote m manke mouri.